Viktim! Paske m gen non Morvan. Si m pa t gen non Morvan, bagay sa majistra, onorab majistra pa t ap menm konnen l. M viktim paske m gen Morvan nan non m. Mèsi anpil. M se direktè antrepriz depi 25 an, m se Gowan Institute, pou cheke m pa gen kòb. E labank pa fè l konsa, labank pa ka di yon moun tèl moun pa gen kòb, labank p ap di sa. Epi m di, oh, se malere. Epi nou, yo menm, mare l, yo pa la mare l, yo gentan gen kòb la prè pou yo remèt de kou. Se pou n al remèt kòb la de kou, kòb la gentan nan biwo a. Epi mwen menm, m ap mennen madanm mwen lopital, lè m t antre a madanm mwen Ayiti, li t gon ti malèz. Epi m jis pase. Epi lè m gade yo te maske, yo gentan vin jwenn yon jij. Yo fè yon manda, yo mete yon pil bagay nan manda a, y ap veye, yo mete komisè Michel, Claude Michel, Christophe Michel. Epi lè yo gentan pap yo pran m, yo kouri nan komisarya Dèlma 33 avè m, san ezite, yo pwente avè m isi a, m rive devan komisè a. Lè m rive devan komisè a, mesye komisè a, men komisè a di, men sa pa gen ladann, mesye sa inosan. Poukisa men n ap bay sa pa bezwen tout sa. M di majistra men kòb la moun yo gentan al pran kòb la pou yo bay moun yo bay mwen m pa rantre nan konfli denterè a pèsòn. Paske m se yon pwofesè ki karyè 25 an. M di majistra a di men se yon ti kòb kon. Li di mesye sa pa dwe menm vin la non. M di majistra moun yo vin ak kòb la, li di al nan grèf la, al remèt kòb la. Mèt Fanfan te la. Epi yo remèt kòb la. Epi m chita byen alèz. Majistra Michel la di m, ou pral lakay ou mesye Morvan. Epi m chita. Se pandan m chita, pwoblèm nan m gon Morvan nan non m. E m gen temwen m la mèt Caleb. Yo, aprè tout bagay fin fèt, yo rele, gon moun ki rele, yo di konsa, kenbe fon manda pou depo pou nèg sa a, li gen Morvan nan non l. Dayè, m te okouran se mèt Caleb ki di m sa, men bon, m pa t konn si l t ap la. E li vin di m nan zòrèy li a, Morvan, sorry yo fè yon manda depo pou ou. Men kiyès ki rele? Wi, li di yo fè yon manda depo pou ou. M pa ka kwè sa. M pa ka kwè sa. Epi se lè m gade, m wè m gentan rive penitansye lontan. Se sèl sa m konnen nan dosye a, m pa konn anyen, anyen ankò. E menm ke yo ta di w pou fin peye 30 mas, kòb la gentan lakaj, paske yo di si w ap peye jiska 30 mas, Gon premye vèsman ou di chèk la pa bon. Ou di chèk la li pa chanje, pa di li pa bon, men di chèk la pa chanje. Men yo pran tout kòb la pou yo ba w yon sèl kou piske w di yo moun nan te dwe kòb sesi sela. Men m vle ede, m fè tout vi m ap ede. Se pou sa m la jodi a. Wi. Ou te yon chèk de 25 mil dola. Se sa? Wi. Men aprè yo rele w, yo di chèk la pa gen pwovizyon. Yo di, yo pa, yo di konsa chèk la pa chanje, yo pa di li pa gen pwovizyon. M di enben oke, nou pran nòt de sa, n ap jwenn tout kòb nou on sèl kou. Èske yo remèt chèk la? Ou di? Èske yo remèt nou chèk la? Non, yo poko janm, yo pa ba nou chèk la. Yo poko janm ba nou chèk la jiskaprezan. Chèk yo nan men yo. E yo remèt yo kòb yo a deja tou. Nan ki moman ou okouran ke te gen yon kesyon mon cash ki t ap pale? Bon, egzakteman, m te ap travay, epi m resevwa apèl la. Lè m t ap travay la, m te gen yon lojistisyen avè m. Nou t ap fè, paske m pa la, nou vin n ap fè lojistik sou tout materyèl nou, pou mwen si tout ansyen materyèl mwen la, n ap travay ansanm. Lè l rele m, m di m pa, m di lojistisyen m nan m pa konprann. Men dam nan di m li te nan difikilte, nan difikilte. Kounye a lè l di m an difikilte, epi mwen m ale. Lè m rive, mwen wè bagay la tèlman grav, e sa k fè m di m ap, m di ok kalme, nou ka jere sa, nou ka jere sa. E sa k pi di anplis, gen 4 polisye ki vini a kagoul, m pa ka wè anyen nan yo ni anwo ni anba. E m santi yo ka kidnape nou, yo ka tiye nou. Non, m kalme, m kalme. Jiska prezan m kalme. Ok, m pa fè. Wi. Nan ki moman ou okouran te gen kesyon mon cash? Non, m okouran lè m rive a. Men lè yo rele m nan, m pa okouran de anyen. Ki nimewo telefòn ki te rele la? Jiska prezan m pa konn anyen de sa. Èske w te nan biwo a? Ki dènye, avan yo arete w la, ki dènye, ki dènye lè w te nan biwo a? Avan yo arete m nan, m te fè plizyè jou m pa t nan biwo m. Se madanm mwen m pral mennen lopital gen yon malèz. M jis pase pran, pase m lopital. Se kach pou bay, m pase pran kòb kach pou m te ka al mennen madanm mwen lopital. E lè a, yo gentan fè yon anbiskad, epi e la yo pran m, yo moute nan komisarya, de komisarya mwen moute la, m pa menm ka rele yon fanmi. Yo pran telefòn mwen. Di mwen, ki tout sa w te fè nan 14 fevriye? Bon, 14 fevriye, m pa t gen anyen espesyal ke m te fè. 14 fevriye, m pa konn anyen mwen. Mwen tande. Kisa w te fè kòm aktivite nan jou sa? 14 fevriye, kisa m t ap fè kòm aktivite? Bon, 14 fevriye se yon jou ou ka ansanm avèk fanmi w. Se pa yon jou anyen espesyal ke m fè. Èske w te pase nan biwo? Non, non, ditou pa. Poukisa w pa t pase? Non, paske pa bliye ke m di w m se yon moun ki gen mòvan nan non m, se pa estrateji m ka pase nan biwo. Poukisa w pa t pase nan biwo? M pa gen nesesite pou sa. Èske anplwaye ki te rele w pou vin pote l sekou a, kòman non li? Ansla Mondésir. Anplwaye ki te resevwa apèl sou telefòn li an, ki di gen lanmò kache, ki gen nan ti rad la, kòman l rele? Li rele Sensa Faustin. Moun ki te rele Cynthia Faustin an pou di l gen apèl, gen lanmò, yon ti rad lanmò kache a. Depi kilè w konn moun sa yo? Non, m pa janm konn moun sa yo ditou. M pa konn anyen de moun sa yo. M sone mari m, apèl la pa pase. Kounye a moun ki vin nan tèt mwen, se direktè Morvan Micatin. M rele l. M tèlman sou chòk. M di alo. M di, m di, m tèlman ap pale sou chòk. M di, m di, m di DG, m pa bon la, m di DG m on kote la, m bloke, y ap tiye m, DG ap tiye m. M di sa k gen mizik sa? M di woy, m di m pa ka pale, m di m Dèlma 33, m di konsa, pi wo sa byen an fas epi solisyon. Kounye a m bay, m di DG vini, vini rapid, m ap mouri. Sa rete. Kounye a e lè sa misye t ap vin sou mwen ak zam nan, l tande m di sa, ekskize, l fè bak, l al kanpe yon kote paske l wè m gentan rele vre paske m nan sitiyasyon. Kounye a yo mete m kanpe yon kote epi zam yo nan men yo, yo fèmen espas la, espas la fèmen m nan lakou avè yo. Apre yon bon ti tan, direktè Morvan Micatin parèt. M tande yon bri deyò a. Paske yo pa vle l antre, m tande vwa l ki di konsa li gen yon wi anplwaye l anndan ki nan difikilte k rele l, yo di li pa la. Li di e la li ye, l te ban m enfòmasyon. Kounye a jis nan apre yo vin fè l antre. Lè l antre an, yo bagay li, yo fwape l. L antre sou chòk, menm pous, menm bouskile yo bouskile direktè Morvan Micatin. Paske nou tout sou presyon, mesye a parèt ak tout zam sou li. Mèt mon kach la. Zam li te tou nan men l, li fè sa epi DG antre. Menm yo te di DG a pa gen moun espas la. Kounye a lè nou antre epi nou kòmanse. Wi, e DG e Morvan Micatin antre. Li vin antre. Kounye a la, nou poko esplike paske mesye a menm tèt li cho l ap plede pale. Kounye a DG a, Morvan Micatin kanpe, epi li te avèk yon lòt temwen ankò, ki se yon lòt kòlèg nou, yo anndan. Epi nan aprè, kòm yo te gentan rele bakòp, vin gen 4 polis, yo poko pale non, vin gen 4 polis ki vin vini nan yon ti espas tan dèyè DG an. Men yo tout kagoule, nou ka wè yo pa nen yo ak bouch yo. Kounye a epi lè yo vini sa yo fè, yo mwen yo gentan rele sou presyon, madam vini, vin kanpe la, vin di sa k pase a. Kounye a m kanpe, m kòmanse ap esplike fè a, m esplike fè a. Esplike fè a, epi yo rele lòt kesyè lan tou, m fin esplike fè a, yo ban m minòt. Pandan yo ban m minòt lan, yo mete m kanpe. Kesyè an fin pale, li menm li vire, l al devan. Kounye a la, sa k vin gen, vin gen yon antant, kòmsi yon, te gen yon bagay ki ekri ant direktè Morvan Micatin e mesye Pascal, ki te vini avèk tout avoka l, kòmsi kòb la ap remèt. Gon papye yo te ekri ke yo pran kat mwen, kòb la ap remèt pa tranch, pa tranch jiskaske kòb la fin bay. Si sa nesesè pou ke le dossier soit acheminé par la voie légale au cabinet d'instruction. Non, monchè, yo pa fè tout bagay nèt. Lafontan. Lafontan aprè sa pa sa. Nou konnen, e pa politik, e pa politik, e pa politik. Cabinet d'instruction. E pa politik, se dwa n ap fè. De nous ainsi jugés par Mèsi, mèsi. Libere, libere, men. Nou pa bezwen siyen, se nan odyans li bagay, pa gen siyen. Se nan odyans. Se nan odyans li libere, pa gen siyen lè sa. Se, mesye, tande. Non, non, majistra, fò li regle sa, majistra. Majistra, se imedyatman vous avez donné la libération. Ok, il est libéré immédiatement. Imedyatman, li pa nan rele. Li pa nan siyen la. Pa gen siyen. Pa gen siyen. Se a lodyans li libere. Pa gen pale nan bagay ankò, mesye. Ebyen gade men òd de liberasyon. Mesye Morvan se yon direktè lekòl anglè. Mwen menm tou, mwen te genyen yon lekòl anglè sa fè 20 an. Lè m aprann sa, mwen di ke se yon abi, mwen pa gen dwa kite sa fèt. E nou fè tout sa n kapab. M ap remèsye de fason espesyal. M ap remèsye de fason, m ap felisite de fason espesyal le doyen de ce tribunal. Parce que aujourd'hui, nous avons eu l'occasion de faire avancer le droit dans ce pays. Le commissaire du gouvernement, le commissaire du gouvernement avait brillé par son absence. Mais heureusement, heureusement qu'il avait eu en face de lui des avocats véreux, aguerris, aguerris. Nous avions demandé au tribunal de faire application de l'article 17 du code d'instruction criminelle et de l'article 28 du décret du 22 août 1995. C'est ainsi que le doyen, le juge du siège, magistrat Morin, li te fè dwa a demann nou an e nou te transpòte nou nan biwo dwayen an. Etan done pa t gen lòt jij ki te disponib ankò, nou te di dwayen an, dwayen, en votre qualité de doyen, vous êtes le premier des juges. E nou te mande dwayen an pou l te vin syeje kòm ministè piblik. Ce qui a été fait. N ap felisite dwayen an pou kouraj li, pou konpetans li, paske li te aksepte, li te wè se lalwa ki dwe triyonfe. E, excusez moi encore, li te gen plis kouraj ankò lè li te wè, aprè tout fè yo ke ki te debat, ke mesye Morvan pa t komèt okenn enfraksyon, e li menm menm a bouch pa l, li te di ke mesye Morvan pa t komèt okenn enfraksyon, li pa t dwe nan prizon, e li mande dwayen an, li mande jij la pou libere l imedyatman. E nou menm tou, nou te akyese a demand lan, ce qui a été fait. Mwen vle bay yon egzanp a tout moun. Jounen jodi a la, se mesye Micatin Morvan, pou yon rezon ou pou yon lòt, ki viktim de abi de la justice, de abi d'autorité de certaines autorités. Il a été arrêté illégalement parce qu'il avait voulu porter assistance à une employée qui était en danger et qui était victime également. Il faut terminer. Merci pour la solidarité de la presse. Merci beaucoup. Merci au nom de toute la famille Morvan. Et merci. La défaite du droit est provisoire. Est provisoire. Èske w pa enkyete pou sekirite w? Les situations difficiles rend l'homme fort plus fort. Les situations difficiles rend l'homme faible plus faible. Nelson Mandela te fè yon pakèt tan nan prizon, aprè nou konn istwa l. E Lula se fè yon pakèt tan nan prizon, nou kwè, nou wè sa l ye jodi a. L'avenir dira le reste.